Ki bagay Jezi Redneck w ap pale m la? Ki bagay Jezi? Fè sa w vle. O non de Jezi sa pap ka fèt. Ou menm nan kwè w kwè nan Bondye? Wi m kwè nan Bondye. M ta tire manzè wi. O non de Jezi sa pap. Éternel qui est Dieu. Pwisans Bondye pi fò pase sa w ap fè a. Bondye vle sove w. Ou dwe pran Jezi kòm temwen pou w kapab gen lavi ki pap janm fini an. Sa w ap fè a pap itil ou anyen. Mache tiye moun. Ou ap mache tiye pitit Bondye. Sa yo pap itil ou anyen. M vle Bondye sove w. Sa w fè? Ou vle m priye pou ou? Sa yo lougawou an pèsòn yo ye. Anben, se lougawou sa yo menm k ap vide w. Se lougawou sa yo menm ki vle sove w jodi a. Bondye ap ban m jistis ou avè w tande pou fredi. Ti kouzin, ti madam. Manouchka, m pa konprann ou. Kòman w ye la anndan kay la menm? Non, madanm, eskize bouch mwen, chak fwa konnen kouzin tri vin pi fasil nan bouch moun konn jodi jounen jodi yo. Eskize m, m konn se kouzin an m te ye. Bouch m ki chape wi madanm. Bouch ou ki chape? Wi kouzin. Gade. Ou wè lè m pa la? CM 5 mande w koze men w pa pale. Ou wè nèg sa? Bon kouzin. Mwen ta di madanm konn sa pou m di. S on nèg m renmen anpil. Ou sonje m te kwaze avè l, m t ap pale w de nèg sa. Wi, wi. Ou wè si w di m 5 sa, m te di w sa deja m ap touye w. Bon kouzin w ye madanm ou pa bezwen pa bon gentan di se kouzin w ye. Non madanm, se pou m pale pi fò pou y tande paske ou te toujou ap pale m de kouzin. Depi m mande w di konsa se kouzin m ye. Ou tande sa m di w la? Wi. Di y konn vini la deja. Men pou achte yon jip mwen. Ok madanm. Kouz, m ap vini wi kouz. Ok kouzin. Ki fèzè. Cheri! Kounya menm sèvant kouzin mwen nan kay isi. Bon. M pral gade kòman m ka jere bagay sa yo. M pa kwè m ap ka sipòte non. Fanm nan anfòm. Pou m gade m wè yon lòt nèg ap manyen l konsa bay. Shit! Gen bagay, gen bagay. N ap swiv. Kouzin. Kòmanse fè lang nan lejè. Kouz, kouz. Waw. Humm. Kouman w ye? M anfòm. Anfòm? M pa wè w menm non, sa regle menm? Mwen la. Ki bòbèl ou m ofri w papa? Mèsi. Bòbèl la konsa. Kote Bruna m ta prale la wi. E vre? Wi. Wè m tou mache ak chajè pou m te ka chaje telefòn mwen. E kòman Bruna ye? M pa pran nouvèl li menm non. Li pa pi mal non. Li anfòm? Ebyen, m gon bagay m pral fè wi paske ou konnen te gon bagay ki te rive Bruna. Wi m konnen. Ou konnen sou dosye sa nou te a deja wi. Kounye a la m gon bagay m bezwen fè. Fò m tire revanch pou Bruna paske menm ke m pa fin konnen moun nan byen men Bruna rekonèt li. Bruna di l konn kiyès. M pral chèche konnen kòman m ka fè sa. Si tankou Bruna pa vle ban m moun nan. Mwen m ap mete fanm sou mwen, m ap chèche wè moun nan kanmenm e fò m jwenn li. Wi ou te sipoze fè sa deja ok ou te sipoze fè sa deja pase moun sa k fè frekan sa m swete pou l ta peye sa l fè a. Men m bezwen wè Bruna wi pou m pale ansanm avè l sou sa pou m tande kisa l ap di m. E apre sa kote w t ap pran la ou bèl wi. Moute m ap moute yon kote m prale kay yon zanmi m epitou m wè w la epi m tou salye w m tou di w sa tou. Si w wè Bruna di Bruna m ap mande pou li m gen bezwen pou li tande. Ah ok Pa gen pwoblèm. Tande kouzin kòkòt w byen. Dakò. Ti sè m, kòman w ye? Byen, ou menm kòman w ye? Mwen anfòm, sa w fè? Anyen non. M pa janm tande w menm, sa k pase? M pa tèlman soti, e sa ki fè sa. Sa w genyen? Anyen non, ou konnen, depi lè bagay la te pase a m jis. Men gen lè w pa t la non. Non, m pa t soti fè anyen. E vre, paske apèn m ba Darline. Darline, komisyon pou di m bezwen pou m chèche pou l ka vin kote m. Ah, ok, m konnen m pa t la. Byen si Darline ale lakay ou, genlè li p ap jwenn ou non, paske si w di w pa t lakay ou. Non, m pa t la. Konnen m ap rantre. E kisa w panse de dam nan? Ou konnen m pa janm wè ankò, ou konnen kote li te rete la. Li pa ret la ankò. Se kote m te di m t ap mennen w kote li rete a. Men m vin pa janm gen chans pou m te rankontre ankò pou m te ka vin fè w ale wè kote li rete a. Men m panse m ap fè sa yon lòt fwa. Wi, m konnen m te voye foto a ba w wi. Gade pou w wè non, si l pa rive. M te voye foto. Kiyès? Dam nan ki te fè m bagay la. E vre, ou konnen m pa janm al nan telefòn nan. Oh! Se dam sa? Ou konn dam nan? Men ni wi, lòtrejou m fè rankont ansanm avè l. M ba w non pa m, ou pa di m kòman w rele. Non pa m? Ok, non pa m se Byen Jwenn, Byen Kontre. Oh oh, on non ki konsa? Depi m piti, konsa granmoun mwen rele m. Hey, tèt chaje, anben ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò. M pa t janm konnen si se li menm. Lè m rankontre ansanm avè l, n ap pale, mwen bay non pa m, li di m li rele Ana. Wi, se konsa li rele. Se menm Ana sa? Wi, se konsa li rele. Sa vle di ou te gentan koute, m panse ou pa t rekonèt li. Se mwen ki fè sa tou, m pa t janm voye foto a ba w ki fè sa. Mwen vrèman sezi. Se dam sa? Li menm. M pa t konnen. Ebyen kounye a la. Mete fanm sou mwen la pou mwen la. Sa w panse? Se sa menm, pou tout sa l fè m yo, fò m santi m byen, fò l ta menm, sa l te fè m nan, fò sa ta rive l tou. W ap gen kè pou fè sa? Oh, m ap gen kè, se te pou sa. Dakò, pa gen pwoblèm. Se dam sa. Mwen jwenn avè l, mwen m pa konnen si se li menm sè m. Vwala, kounye a li nan men m, nenpòt lè m jwenn avè l, m pa fè l anyen non. Non, pa montre w ke w rekonèt li anyen, jere sa yon fason pou w ka rive sou li. Pa gen pwoblèm ti sè m. Enben, bon, ou konnen m te pou m te soti, kounye a m prale. Kounye a w prale, enben pa gen pwoblèm non, se pou sa m te bezwen w. Kounye a la, yon lòt fwa. Dakò. Madanm sa egare wi. Tèlman madanm nan egare, madanm nan sòt. Li voye m achte yon bagay pou li, lè m ouvè lajan m jwenn 2 anndan. M pa konn a kiyès pou m achte, si se avèk ti piti a, si se avèk gwo a. Se madanm sa egare wi. Ay di sot nan mòn. Nan mòn. Kouz! Yo, men m ba w. E kot kiyès moun kouzin ou? M pa bon anyen non w konnen. E yon ti kote de respè. Men ou genlè tonbe sou tèt ou. Mwen m vin nan yon kay depi lè m vin nan se kouz, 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 kouz. Depi kilè? Ou te konnen m deja? M pa wè sa non. E met moun sou ou tande. Oh! E kot bagay ou te bo achte a? Monchè kouz, ay se se. Gad yon radòt. Ban m pale w bebe. Madanm nan egare. Li ban m achte yon bagay pou li, m pa konn a kiyès pou m achte. Si sa ak ti piti a, si sa avèk gwo a. Ou menm avèk madanm nan sa k pi fou? Ou gen 2 kòb nan men w, youn piti youn gwo. Achte avèk piti an, si yo di l manke, w a bay gwo, w a bay gwo kenbe piti an nan men w, ou pi fou. Men, restavèk, deplase la. Wi kouz. Kouz! Kouz! Ou pi egare toujou. Fin pale w, menm wè restavèk ou a vin la, ou ba l achte yon bagay, m tande l gen 2 kòb nan men l, youn gwo, youn piti, m tande w ou egare. Manouchka, kisa m te voye w achte pou mwen? Ou di m achte yon bagay pote pou kouzen w lan, epi lè m rive, m ouvè kòb la, m jwenn 2 anndan l. M pa konn si se avèk gwo a pou m achte, se ak piti a pou m achte, madanm. Ban m di w, kòman w fè sòt konsa ou menm? M pa konprann non, kote w te soti? Madanm, ou konnen, nan vant on fanm. Nan vant on fanm? Epi frekan wi kouzen. L ap bay repons. Repons li nan tèt djòl epi ba moun. Anben madanm, Epi ou wè anvan l pale m wè se kouzen l ap rele m. Ou menm ki di l. Kisa m te voye w achte? Kisa m te voye w achte? Kisa m te voye w achte? M voye w achte yon bagay kounye a ou gen odas pou di m konsa m ba w 2 kòb, ou pa konn si se gwo a si se piti a. Men madanm, m pa konnen madanm, m pa konnen sa pa Cheri! Ou pa wè kisa ti fanm nan fè m? Ou wè m voye achte yon bagay pou mwen, ou konn fenk antre ansanm avèk kouzen Ana, kounye a m di li ka grangou, epi m voye achte yon bagay pou li. Kounye a ti fanm nan gen kòb nan men l pou l achte sa m vle achte a. Li tounen ò wi m bay de kòb, li pa konn ak kiyès pou l achte nan. Ou wè kòman yon tifi egare? Cheri m di w sa, se yon timoun piti ye. Li pa gen lespri. Kote, kote moun nan timoun piti a? Timoun nan pa gen lespri. Pale avè l. Pou m pale avè l, kisa m pral di avè l? Pou lè pwochen fwa sa m pale avè l. Patwon, tande patwon. Sa pa rele vòlè. Se li pa tande pa di m vòlè wi. Li di machin bay pote pou kouzen nan pou li. Li te pran li mete nan menm. Konnen m pa fin konn kòb yo dirèk paske yo konnen m gen lontan m pa wè jan lajan sa yo. Kounye a li lonje li ban m li tou plwaye m. Li di m konsa. Talè, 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 prete m, prete m lajan. Li di m konsa, achte l pou li. Pela, pela. W ap pran pi piti a, men sa k pi piti. Ey, ban m kòb la, ban m kòb la, m p ap voye okenn kote ankò. Wi, kounye a ki moun ki pral fè travay lakay la pou mwen? E mwen menm, lè fini m gen kouzen m nan. E lè m bezwen pou nou soti, kounye a w ap oblije, w ap. M fè travay pou m soti, se pa yon fi m ye. M p ap dakò, m p ap dakò. Ou p ap dakò, kòman ou p ap dakò a? E obligasyon m gen pou mete deyò, paske dam sa fè m pale twòp. Men lajan m p ap dakò. Li fè m pale twòp. Lè fini w wè sa w vin di m la, M5. Li antre nan zòrèy, soti nan zòrèy, m pa konn kisa w ap vin di m la. Kouz eskize wi si m ap fè diskisyon. Ban m di w byen, w wè kay la se pou mwen l ye. Tande, lòd m pase andedan kay la, li dwe ratifye. E vre? Wi. E poutan cheri lòd la pa pase. Wè jodi a ou gen respè, ou dwe gen respè pou li. M dwe gen respè pou li. Kisa w di? M dwe gen respè. Manouchka, kisa w di? M pa konprann nou menm. Oh oh! Gade yon istwa. Gen moun ki kriminèl. Gen moun ki kriminèl, m tchwe manman, m te tchwe manman w ale dakò. Ok, silans, silans nan kay la, silans. Epi m fini. Gade jan fi frekan. Silans m di w. Eskize wi patwon an, kouzen an la, pa pa diskisyon sou kouzen an. Kouzen, kouzen konta ki moun? Frè a. Non, esplike m ap esplike. Manouchka, fè travay ou. So, Diskisyon, m ap fè yon ti pale avè w bagay. Men konnen se pa tout bagay, se pa tout moun ka bay rezon sou madanm ou an, se konsa. Moun ka ede madanm ou a di w pale ansanm avè l, men lè l parèt la vre ti egare sa, li parèt se egare l di kouzin mwen. Li di w, madanm nan egare vre, l voye m achte ankò. Son timoun, timoun nan tèlman enpòtan nan kay la. Se mwen k pou ki di w kòman Manouchka enpòtan nan kay la. Manouchka enpòtan anpil. Paske, imajine w, Èske m ka genyen madanm mwen ap nan dife, nan fè tout bagay, swape ak kay, tout bagay sa yo? Non, men m ka konprann, ou ka di l, ou ka chache ba l yon ti tan pou l chache yon lòt moun, men ou pa se madanm ou li, ou konprann sa m vle di w? M konprann, men m bouke pale, kouzen. M bouke pale. M konprann, ou konn tout timoun. Timoun se bèt ki egare. Ou miyò pase m ou gon pitit. M konn bout timoun. Men Manouchka son timoun li ye wi cheri. Timoun. Fò w ka konprann li. Timoun, Manouchka ap mache nan tout la. Anvan, banm di w yon bagay. Anvan Manouchka te vin jwenn mwen. E nan lari li te konn ap mache. M pa konn kisa li t ap regle nan lari a non. E ou menm wè kon vin ou pran Manouchka pou yon tifi chan. Bon, Laura. Kòman w ye? M pa pi mal non, m anfòm gras a Dye. E m pa wè w menm non. Ah m la ou konnen. Ay tèt chaje. Ou bèl wi manman. Mèsi, m gen yon deal pou ou wi cheri, pase mwen m pa janm. Deal? Wi. Non cheri m pa nan bay sa ankò. Kounye a m asepte Jezi kòm sovè m, levanjil mwen ye kounye a. Oh! Se vre? Wi. Tèt chaje. Bon ou fin lage m nan anba yo pou kont mwen, kounye a la ou di ou pa nan bay sa yo ankò. Enben sa pou fè, fè menm chemen avè m. Wi bay sa yo pa fasil pase ou fin bay kesyon ti patnè a nou bay lò te fin lagem nan li a epi ti patnè a se sèl mwen l konnen vire tounen bon ti nèg sa vin ansanm avèm li rale zam sou mwen tout bagay wi se paske m pa timoun wi ki fè m pa ti nèg la pa tirem epi tou ankò zen ankò. Li kontrem ansanm avèk kouzin mwen an, li tap pale ansanm ak kouzin mwen an, kounya la li fè konn, an nou fon ti deplase nal kanpe nan lonbray la la, pou nou ta pale. Li kontrem ansanm avèk kouzin mwen an cheri. Mwen depi lòt jou m santi m pa tèlman alèz, m pa konn sa kap pase m nan, m santi m pa nan mwen menm. M pa konn sa kap pase m. M pa konprann ti sè m nan menm non. M santi ke yon ti jan kagou. Fò m chèche wè ankò wi pou m konnen ki sa gen pou m mande sa gen. M santi li pa nòmal non. Kite m ale m pa konnen. Kouzin, mwen vini m pral pran ti lè deyò a. Ok, pa gen pwoblèm. Chita, pase nan cheri. Cheri, m pa vle sove. Ban m di w yon bagay, ou wè ou vrèman gate sa. Ou konn sa k fè sa? Ou pa ka ba ti sèvant la pye sou mwen. Hein, yon ti bagay sal konsa m jwenn nan lari, kounye a la w ap bay pye sou mwen non. Tande, ban m di w byen, se yon timoun li ye. E ban m di w, vini, vini la, an mèt chita la. Fè m sèvi sa, silvouplè. M esplike w, paske lavi a gen rezèv, konprann? Ban m di w byen. Imajine w, se yon moun li ye menm jan avè nou menm. Ou wè eta jan nou ye la? Sa k pou di w m pa t pase plis mizè ke li menm. Konprann? E ni ou menm tou. Paske lavi a ou pa konn kote kote y ap rive. Pafwa ou ap, moun nan w ap imilye a demen ou pa konnen ki moun li ka ye. Pa imilye l. Se sèl sa. E pa dèske se rezon m bay sou ou menm non. Men jis kòmsi jan m wè bagay yo, jan m wè diskisyon ap fèt, epi m oblije, ou konnen, pafwa tèt on tèt on moun vin pati epi ou di yon bagay apre ou vin reflechi a sa. W a eskize m? Ban m di w yon bagay. M pa janm di, tankou nan pozisyon m ye a, li pa ka ladan l. Ou konprann sa m di w? Pa gen moun kòmsi ki rive ki pa pase mizè. Wi, pa gen moun ki rive ki pa pase mizè. Ou konprann sa m di w la? Men, sa m wè la, li pa, non, non, sa m wè la pa ka rive kote m ye a menm. Non, non, non. Non. Se yon moun li ye, ou pa konnen kote li ka rive. Konprann? Mwen, pou mwen, sa pa konte nan moun. On ti endijan konsa. Cheri, ban m di w, pa di sa, tande. Lavi a, lavi a gen revè ladan. W ap fè m dous. Tande, lavi a gen revè. W ap brase ban m. Non, madanm, mwen menm pa t ka nan diskisyon ankò. Non, kòm se makak w ye, kale figi w mete, mete, mete nan bouch ou. Nou pa ka nan diskisyon, men rezon an dwe mete. Tande. Men non cheri, fè m pale twòp. Ok, ok, sa p ap fèt. Poukisa? Sa p ap fèt. E pa ou menm, e pa ou menm m ap voye a non. Se li menm m ap voye a, se li k konnen pou li pa m ap di sa p ap fèt kòman. Lè vini lè vini m pa konprann. Cheri pa fache, pa fache. M pa konprann ou. Depi m ap pale ak, depi m pale ak tifi sa m wè ou pran pou li. Di m, di m kisa w santi pou li, di m. Èske se fanmi ou ye? Kisa l ye pou ou? Y ap travay avè nou, y ap travay nan kay la, e fanmi nou ye tou. Ou vin jwenn li la, m pa konprann ou. Depi m ap pale, m kòmsi m wè ou. Non, m pa konprann ou ake Manouchka sa. M pa konprann ou. Ah, madanm mwen, ou wè lè w fache pou l bèl? Ou pa wè sa? W ap pase m anba rizèz. Chak jou m pral fè w fache pou w ka bèl. E vre cheri? Ann kite kòl mwen. Mwen renmen sa. E vre kouz? Ok, ou konnen. Nou pa ka pa fè ti anbrase non. Ok. Sa bon wi, lè sa ou wè lè de moun fin diskite bon bagay aprè sa yo met tèt yo ansanm. Wi, nou tranche tout bagay, ou konnen. Ou pa ka nan diskisyon toutan. Tande sa li di. M konprann. Apre sa kouzen ou konnen, ti fanm nan gate sanm, ti fanm nan vrèman fè m pale, kòmsi m santi m ajinti avèk ti fi sa. Bon, m pa pran Ou wè? Ou wè kisa m t ap di w la? Manouchka, ou wè, se pwoblèm sa vrèman vre. M p ap pale kounye a. Tande? Non, se sove m ap sove a wi, mwen de sove a kouzin mwen. Men talè ou wè moun ap, non, non cheri. Fè sa, fè sa, fè sa. Fè sa fè m. Waw, Manouchka sa bay pwoblèm anpil vrèman. M pa oblije pa ka di anyen kouzin, se sa m ap di w lan. Moun nan apèn fin ba l rezon. Ou wè? Epi men sa l di. Ou wè kounye a la, jou mwen menm avè M7 nou moute kabann nou kouche, se gade n ap gade Manouchka antre nan mitan nou. Men kounye a Manouchka vin fè m pran wont la. Ou wè kòman bagay yo. Se sa ou wè. Se sa ki rive, sa k te rete. Oh oh! M ap chache jere sa. Cheri, ou mèt poze sou m ap jere sa. Tande? Pa bezwen fache. Sa se wè Manouchka ki konnen. Pa fache, m ap jere sa. M pa konn anyen de nou. Mezanmi, jan n chache, jan n twouve. M jwenn ti sendende ap mache nan lari, li vin frape pòt. Se pa mwen ki t ap chèche non. Epi l pa t konsa de twa jou bagay sa ou sonje lè m te kwaze ansanm avè w, m pa t wè l te bay vizaj moun sa non. An ok lè m te kwaze a vrèman kouzen te la. Epi tou lè m premye vini la Manouchka pa t konsa, m pa konnen sa k ap pase non. Apre sa kouzen kòman w ye kòman bagay yo ye. Ou konprann? So, mwen kòm mwen ap fè tala bagay, konnen so m bezwen fon ti benyen bagay so. Non, m pral fè, m pral rele sèvant lan pou l mennen w. Ka fon ti lage kò a. Fè sa pou kouzen mwen, paske konnen vrèman li ka fatige. M ap chita nan salon an toujou. Non, ou mèt fon ti rantre. Mèt fon ti pale ak kouzen tou. Ou konnen m gen kèk tan m pa wè l, fò m mande pou fanmi wi. Andedan. Ou ale ou pa pou kòm cheri. Ok. Mèsi. Kouz. Madan. Ya. pran ti bri sa yo non. M pa, men ban m di w bagay, m pa ale. Cheri, tèt chaje. Li kontre m ansanm avèk kouzin mwen an ankò. Li fè konsi li pa menm rekonèt mwen menm. Kouzin mwen an mande si li rekonèt mwen. Lè l ap gade m, li di non, li pa rekonèt. Men l avèk kouzin ou an? Non, li jis t ap blage ak kouzin mwen an, men m pa konnen. Epi m te deplase kite yo tou, m te kite yo ap pale. Mwen menm tou, misye te rale zam sou mwen pandan m ap sot legliz yon lè. Epi m rankontre avè l, li rale zam sou mwen. Bon, jou sa m wè l pa tiye m, se paske Bondye avè m, Bondye pwoteje m. Enben sa pou fè, l ap fè menm chemen avè m, menm jan Bondye te pwoteje m nan, li ka pwoteje w tou. Non, m poko pare pou sa. E vre? Non. Si w poko pare, m pa ka fòse w, paske levanjil la, ou pa fòse moun fè levanjil. Ou konprann sa m vle di la? Men kòm m asepte Jezi kòm sovè m, se dwa m pou m preche w. Wi cheri. Paske tout moun konnen sa, ou konprann sa m vle di w la, men m poko prè pou sa. Enben oke. Kòm m p ap rete non, pi ba la m ap desann. N ap rele ankò? Enben oke, dakò. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò cheri. Demwazèl, kòman w ye? Oh, m wè w ap defile, w ap vin la, ou genlè byen prese. Wi, m byen prese, yon bagay m pral regle. Men si yon bagay ou pral regle, fò w prese konsa. W sanble yon moun mwen konn wè. Kote w konn wè m? Kilè sa m te wè w avèk yon lòt gwo manman? Wi, se kouzin mwen li ye wi. Se kouzin ou li ye? Wi, kouzin mwen. Oh, e jodi a sa k pase k fè w pou kont ou? Wi, m fè yon soti pou kont mwen jodi a. Se vre? Bonjou! Gade yon nèg, kòman w ye gason m? Kòman w ye? Mwen la m ap kenbe. Bon, ou menm ou tout kote. M tout kote. E pa tout kote m pase m wè w. Non, m sot regle yon bagay la, tonton. Ou sot regle yon bagay? Nan rak mwen wè lòt bò a. E fout tonnè! Tonton! E ti bagay sa, kote w trape l? Mwen, bagay sa ou konnen m se nèg ki jòdjan m toujou renmen pale avèk bon ti bagay. Sa se yon bon ti zwazo. On zwazo? Yon bon ti bagay. Ou genlè pa wè. Se yon bèl ti bagay. Monchè ou pa wè li gen.